Byenveni sou Mizik Mentor, kote mizik ak leson rankontre. Mwen se Wizbeat, beatmaker, pwodiktè, e jodi a mwen se mentor ou. Chak semèn, nou pral pale sou bagay ki pèmèt ou pa sèlman fè mizik, men bati yon karyè ki solid, reyalis e dirab. Pou n kòmanse vwayaj sa ansanm, n ap pale de vizyon. Paske san vizyon, pa gen direksyon, e san direksyon, mizik ou an ka bèl, li pa rive okenn kote. Kisa vizyon vle di? Gen anpil atis ki di yo vle reyisi. Men lè ou mande yo ki objektif yo, yo pa ka reponn ou. Se tankou yo moute yon machin san ke yo pa konn ki kote yo prale. Vizyon se pa rèv sèlman. Vizyon se yon plan ou wè avan li rive. Se kapasite pou imajine w pa sèlman k ap chante, men ap viv mizik ou, ap touche kè moun, ap bati yon eritaj. Si ou pa wè ki bò ou prale, pa mande pou moun swiv ou. Twa pilye ki sòti nan vizyon. Premye etap la se idantite. Ou se ki tip atis? Ki son ou pote? Ki mesaj ou vle kite? Pa kopye moun, chache vwa ou. Paske moun yo tande verite a pi vit pase beat la. Lè w klè sou kiyès ou ye, chak mizik ou fè gon sans, chak imaj ou poste gon direksyon. Yon atis san idantite se tankou yon beat san melodi, li mache men li pa touche pèsonn. Ou bezwen yon plan senp men klè. Ou pa bezwen gwo ekipman pou kòmanse. Ou bezwen plan. Chita ekri 3 objektif, tankou, ki pwojè m vle fè ane a? Ki moun mwen ta renmen kolabore avè? Kisa m bezwen aprann pou m vin pi bon? Lè w gen plan, chak jou fè yon ti pa. Se pa kantite a ki konte, se direksyon w ap pran. Mizik san plan se tankou yon beat san metwonòm, li pèdi ritm li. What? Pati 3, kenbe konsistans ou. Lè w fèk kòmanse, moun pa pran w oserye. Se konsistans ou ki fè moun respekte w. Post mizik ou, travay sou son ou, aprann chak jou, e toujou leve menm lè w fatige. Pa bliye, konsistans se kle siksè a. Talan fè moun tande w, men konsistans ou fè yo sonje w. Leson jounen an se vizyon w se je karyè w. Pa kite pasyon w mache san direksyon, paske tout enèji san direksyon se enèji gaspiye. Chita, respire, e ekri kòman ou wè tèt ou nan 2 zan. Se premyè etap ou kòm atis pwofesyonèl. Jodi a se yon beat, demen se yon istwa. Kesyon m pou ou kounya, ki vizyon ou genyen pou karyè w? Kisa ou ta renmen reyalize nan 12 pwochen mwa yo? Ekri l anba a. Paske chak mo ou ekri se siyal ou voye bay linivè a pou l mete w sou bon wout la. Mèsi paske w te branche sou Mizik Mentor, kote mizik ak leson rankontre. Si w kwè nan mizik ou, pran tan w pou bati l ak leson. Mwen se Wizbeat, e pwochèn fwa, n ap pale de lòt etap enpòtan nan karyè w.